Anhan! Hey! Manman, m pa santi m byen menm. Sa k pase? Ou pa manje? Wi, m manje wi, manmi, men m pa santi m byen. Ban m verite Chama, kisa w genyen Chama? M pa konnen manmi, bon m di w deja, m pa santi m alèz. Ou pa konnen kisa w gen? Non manmi. Ou serye nan sa w ap di a? Bon manmi m di w m pa santi m alèz. M pa konn konsa. M pa konn sa ki pase. Bon, m pral rele nyès mwen an pou m konnen kisa w genyen. Pase m tande w ap di m ou pa santi w byen, ou pa santi w alèz. M pral rele li pou li vini la fè yon tchèkòp pou ou, pou m konnen kisa w genyen. Anhan! Hey! Sa se rezilta sa m kòmanse ap wè. Sa se konsekans moun ki pa tande. M kòmanse wè. E m p ap di anyen. M ap tann se li ki pou vin di m sa ak bouch li. Fò Chama gen kran pou li vin parèt devan m pou li di m sa ke bouch li. Menm jan li gen kran pou li rive nan nivo li rive la. Fò li gen kran pou li vin kanpe. La m ap kanpe tann. Sak pase Chama? Ou pa anfòm ditou. Kisa w manje ki pa fè w byen Chama? Bon men fouti pale ak manmi pou mwen paske m pa konprann manmi menm. Chama sa kap tire. Nan lavi ou pa konn ki pitit wap fè non. Pou Chama gen kran li di manmi sa, li remet manmi sa. Wi, ou pa te di se verite ou tap banm. Mwen menm granmoun ki nonm ou tap banm, ou tap banm manti. Pou m te di w pita pi tris pou ou, ou tap banm manti. Sak pase w la kounya la? Sa w genyen manmi ou toujou pou kò w. Men kounya ou kanpe pou kò w wap reflechi. M pa gen anyen pitit, ou konnen. Se kèk bagay, m pa gen anyen sitou. Ou oblije panse wi men Chama fin demwazèl ou menm fòk panse pou nou toulède e se reskonsablite anm fòm panse wi. Pa banm manti non, pa bay tèt ou manti e ou konn sa. M konn lè ou byen, m konn lè ou pa byen. M pa gen anyen TT, m pa gen anyen cheri, si m te gen yon bagay m tap di w gen pwoblèm. M pa gen anyen cheri, pa bezwen pale de mwen. M pa gen anyen. Tande manmi pa gen anyen tande cheri. Kote Chama genlè Chama pa anfòm. Wi Chama pa anfòm non li kouche li di santi li pa anfòm li di li fè ti kouche. Dakò mèsi cheri. Kòman ye la menm? Anfòm wi. Kote Chama? Chama kouche. Chama kouche paske yap kale papa. Sa wap di konsa piti? Ou nan rèv manmi reveye w li jou fè je w klè. Sa wap di la yo kote w jwenn yo kòman w fè konnen bagay sa yo kòman w fè konnen lòt koze sa yo mwen koze sa yo mwen pa konn kòman w fè konnen kote w jwenn yo pitit esplike m non. Koze pa konn chita, moun ap sere w moso manje, l ap sere w koze. Enben antouka manman bòn chans avè Chama m ale. Mezanmi chak lè Shamika vini Shamika banm yon kalite koze tèt anba devan dèyè m pa ka konprann mezanmi m kwè se Chama ki esplike Shamika koze sa yo ki fè lap vin banm pwovèb tèt anba sa yo mezanmi m la pa ka konprann. Oh manmi m te bliye yon bagay ou sa pa ka fè Chama achte piplay epi ta kontinye ti dèy bon m ale. Mezanmi, pawòl sa yo Shamika ap vin banm la mezanmi. Sa vle di tout bon vre Chama ansent vre, jan m pale Chama mezanmi. Mete Chama chita pou m pale avè Chama pa konprann mwen. Sa vle di 3 jou sa Chama te fè deyò a, se rezilta 3 jou a. Oh, se travay sa Chama t ap regle depi 3 jou sa. Ou wè l fè 3 jou deyò l ap valkanse. Ebyen kounye a men l jwenn rekonpans lan. Mezanmi, mete Chama lekòl, yon vye timoun 18 an Chama gen, mete Chama lekòl. Men ki rezilta Chama pote ban m. Li fè mwayèn, sa vle di kounye a, li fè doktora. Li fè doktora. Epi jiska mentnan l ap ban m manti, li pa janm ban m verite. Men Chamika konnen tout koze l. Mwen pa ka, m pa, menm yon yota m pa ka konnen. M pa ka konnen. Mezanmi nan ki pwen la Jezi? Ou wè lè timoun pa tande? Lè w ap mete yo nan bon chemen, yo konnen se nan rache w ap voye yo. Men sa ki rive Chamika. Kòman m ap fè nan zòn sa, nan katye sa? Kòman? Hey! Lè pou m retounen nan.